Men m panse ke m genyen l. Mwen toujou pa konprann poukisa moun yo toujou ap di ke m jwe sou kò m, men mwen gen yon bèl kò. M ka fè foto, m ka fè bèl foto sexy, koz sa fè pati de atis lan tou. M genyen l, m jis jwe sou li, men se pa sa ki fè yon moun renmen m, m pa bezwen sa tou pou moun nan renmen m. Mwen genyen l, mwen gen yon bèl kò. Se sa, gon pakèt moun ki vin gade m nan pwogram nan jis pou paske yo te bezwen wè m, yo renmen fòm mwen. Gen moun ki pa vin gade w vrèman pou chante non. Gen moun ki jis renmen sa yo wè an, ki vin gade w. Li toujou bon pou atire moun yo, piblik lan sitou, dèfwa pou yo anvi wè w, jis anvi wè w. Si yon moun pa ka vin wè m k ap chante, li ka vin wè m, li ka jis vin gade m paske depi m rive yon kote m ap jwe, nòmalman tout moun nèt toujou kontan wè m. Donk se sa, m gen yon bèl kò, m jwe sou li, m jis fè de foto ke moun yo ap renmen, ki ka atire moun. M pa wè pwoblèm nan ladan l. Epi m pa twò renmen pale de sa paske m twouve se pa sa ki vrèman enpòtan. M panse m gen yon lòt bagay ki pi enpòtan. Ke m renmen, m toujou fyè pou m pale de li. Koz sa, se jis yon bagay ki la. Kò lan, m fèt avè l, se pa yon bagay m achte. Se jis yon bagay ki la. Donk sa ki pi enpòtan pou mwen se vwa m, se tèks ke m ap ekri, se de seri de bagay ke m travay. M travay sou li. Lè m al nan studio, m pèdi nwit, se panse m ap panse. M ap fè brain mwen travay pou m jwenn de melodi. M ap fè tèt mwen travay pou m jwenn pawòl ke m ap mete nan mizik yo. Donk, m pi renmen pale de sa.